lavi. Lavi pi enpòtan. Lavi pi enpòtan ke byen materyèl. Cheri, mete fou an deyò. Ban m mete bagay sa la. Paske m pa ka konprann cheri, pou vire tounen moun yo ap pase lè y ap voye je yo anndan kay nou, gade sa nou posede, al fè ti pil gwo pil sou do nou, ou wè kòman moun nan zòn nan egri? Konsa Ayisyen ye menm wi. Ou wè kòman Ayisyen ye? Konsa yo ye menm menm. Mesye, mesye, ban m pran kabann 60 lan m met deyò. Wi, wi, pran kabann 60 lan. La m p ap ret nan zòn sa ankò. M pa bezwen vin ede w? Non, m ap ka pote l. Zanmi. M pa ka rete nan zòn. M p ap ka rete nan zòn kote ke menm krache w krache yo rayi w. Mase, oh, ou avèk madanm w ap demenaje? M ap kite, m ap kite la, la. Sa k pase? Oh, m nan zòn. Si m pa bwote la, y ap touye m wi. Poukisa? Tout sa m posede, ou konnen se mwen menm ki premye moun ki posede yon recho nan zòn. Men sa, gade non, men recho sa, fou an. Se mwen ki posede l. Anvan ou konnen. Masina poko, Masina, kot fou an, Masina? Kot fou an? E pa l devan nan lis la. Ou fè pati de moun ki konn ap pale m mal yo tou. M pa di moun pale w mal non, Masina. Tout moun nan zòn. Yo rayi w pou mèb yo. Yo rayi, vwala. Yo rayi m, yo pran pòz yo di, ah, Masena kòman w ye, y ap pase. Epi anndan yo bezwen, anndan y ap gade. Si m pa met bagay mwen la, m ap bwote nou pral nan. Kòm Ayisyen rayi moun pou dan griyen yo, se moun yo rayi w pou sa yo. Oh. Pou tout ti bagay yo rayi nou bò isit la. Tout ti bagay, tout ti bagay wi. N ap bwote. N ap bwote, n ap mete. N ap kite zòn nan. Wi, wi. N ap kite zòn nan. Nou prale nèt. Nan ki lòt bagay nou gen anndan la ankò? Pran tout cheri, pa kite youn. Antouka, m ap sonje nou. M ap sonje nou. Ay, si n pa kite, si n pa kite la, lavi nou pi enpòtan, cheri, pa sa? Wi, lavi nou pi enpòtan, wi. Enben, n kòmanse al avèk yo, al avèk yo lòt bò nou. Kote yo pral rayi m nèt, e lè m pral pase avèk, cheri, antre al pran chifonye, tchana, pran miwa, mete deyò, mete deyò. E lè sa, e lè sa, e lè sa yo pral rayi m? Pase la, poko, pase la vin bal. Mal. Ou konnen zanmi m yo m ka ba w yon konsèy. Èske w fòk pou bwote kounye a la? Kounye a pa nan avantaj ou menm non Masena. Kòman l pa nan avantaj ou? Kalte mèb sa yo Masena kounye a la nan jounen sa pa nan avantaj ou menm pou bwote non Masena. Kòman l pa nan avantaj mwen an? Petèt minwi ou ta bwote ba ou yo. Ekip Johnny. Moun nan pa griyen dan sou ou pi plis wi. Ke jan ap griyen dan la Masena. Masena ou pa gen mèb pou bwote lajounen. Masena ou pa gen mèb pou bwote lajounen Masena tann minwi Masena. Ou pa gen bagay pou bwote lajounen. Kote sa cheri? M pa gen mèb, m pa gen mèb pou m bwote lajounen an. E pou sa, pou sa, pou sa ou pa ede m mete sa yo deyò, machin nan ap tann nou lòt bò a. Mata 60 lan? Wi. Kote box li? Se blòk yo anndan, m ap ban m box yo anndan, m ap mete yo, m ap mete yo deyò. Ou byen di, li pa box, blòk. Ah, liz la monchè, wè bouch mwen k chape monchè. E fou a m renmen. Fou 4 plas la. W ap ede m bwote? M ap ede. E la w ap rete menm. Voye m livrezon? Wi. Ay. Matla pa agreyab alèy, alèy menm. Men. Premye peye m peye m. Travay, travay se libète papa. W ap wè kamyon nan kwen, nan kwen deyò a la, mete, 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 mete l ladan l pou m bwote. Cheri, kote China yo m di w mete deyò, mete rès bay yo. Pano a, tout bagay sa. Bay moun sa, moun sa yo rayi moun pou tout bagay wi. Mwen menm lavi m pi enpòtan jan w ap gade m nan la. Lavi m pi enpòtan. Se la. Hey! Sa k pase Liza? Moun nan zòn nan kouri dèyè w? M ap riske. Se la. Pinèz fè m tounen. Pinèz fè m tounen. Pinèz ki fè w tounen? Poko. Lizla. Wi. Kòmsi, tout moun leve pou y al legliz. Ou pa pral legliz ou menm? Manman, manman, m pa santi m ka al legliz, manman. M pa konprann ou. Kòman w santi w pa ka al legliz la? Yèswa, yèswa m fè yon move rèv. M wè yo vin peze m. M wè yo vin peze m nan dòmi. Depi lè sa a, m santi kò m kraze. M santi m kon yon moun yo bat. Ou pa konnen avan w dòmi fòk ou priye? M toujou di w sa. Fò menm lè se yon som avan w dòmi fòk ou li. W ap toujou ka wè yo vin peze w nan dòmi, paske avan w dòmi ou pa janm priye. Se sa k fè w ap toujou peze nan dòmi. Fòk ou priye, mwen toujou di w sa. M te priye. Antouka mwen m al legliz wi. Kòm ou malad, e ke gras Bondye kouvri w. Lè m rive legliz la m ap fè pastè priye pou ou, paske pa gen kote priyè pa rive. Bebe, ou mèt vini bebe, m lakay la. Oh, m di manman m, m di manman m malad, m pran pòz malad pou m pa al legliz, kounya pou ka vini, pou m ka vin degaje nou lakay la, ou mèt vini wi, prepare w. Ok, m ap tann ou cheri. M ap tann ou. M ap tann ou bebe. Mwa. Bebe, mwen rive nan wout m tounen wi. Mwen kwaze manman w ak gwoup moun legliz li yo nan wout la. Tout lide m di m se kote w y ap vini. Woy, kòman sa? Gloire à Dieu, gloire à Dieu, que ce chant retentisse en tout lieu. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu, que ce chant retentisse en tout lieu.